Kanada, anvan w fè dwa, ou sipoze gen 4 an nan yon bagay de deja. Mwen antre nan pou m etidye kriminoloji. Alò, apre kriminoloji, ou pran dwa? M pran dwa, a l'Université d'Ottawa. Wè, ke ou fè, ou fè ki nivo, metriz, lisans? Non, e metriz mwen, e m pa fè l nan dwa. M pa fè metriz mwen nan dwa, paske m vin fè metriz mwen nan kriminoloji. Ok. Ou fè metriz nan, donk ou gon metriz an kriminoloji, ou gon lisans an dwa. An dwa. Yeah. M son kriminolog renome de haut calibre. E pou sa w wè nèg yo gen pwoblèm lè m di 14 an etid la. Ou konprann? Kòman ou fè 14 an? Kòman, donk ou fè 4 an pou kriminoloji a? M fè 4 an, m fè 4 an pou kriminoloji a. M fè metriz, m fè Metriz la se 2 an. 2 an, 2 an. M fè dwa, epi m gon yon diplòm tou nan lasante. Nan lasante, oh, se, ok, ok, ok. Mwen met foto yo, foto yo la, mwen wè foto yo, konnen. M met tout lisans yo la. Mwen wè yo.